7 machin imigrasyon desann jodi a, jodi madi 18 oktòb lan, 7 machin desann. Lendi an te gen 10 desann, se byen malerezman m pa t gentan fè videyo an, men jodi an 7 machin imigrasyon desann. E m vrèman dezole tou pou moun k ap di m poukisa m ap filme moun yo. Se jis yon fason pou leta peyi m nan ka wè ki mizè ke n ap pase nan Sendomeng. Alò, leta, leta, m pa mande w pou tande m sèlman, men fòk ou pote yon solisyon sou mizè Ayisyen ap pase nan Sendomeng. Sou dosye tout tan imigrasyon ap chase Ayisyen nan Sendomeng, fòk ou pote yon solisyon avèk sa. Pa ka yon peyi, yon peyi nou te konn ap okipe, epi pou chak jou pou y ap chase nou konsa mezanmi. Non, ça ne se fait pas. Sa pa posib. Mande pou leta di yon mo sou koze sa. Vi Ayisyen pa itil anyen nan Sendomeng. Yo trete nou trè mal. Trè mal. Se kounye a m fini pa konprann moun k ap douko nan Sendomeng yo. E lavi an pa fasil pou yo menm avèk imigrasyon. Antouka, m swete nou kontinye. E sa k poko douko yo achte krèm pou yo douko. Paske lè imigrasyon rive sou nou, depi yo wè nou wouj, nou sanble a dominiken, y ap limite nou. Alò, ou menm ki pa ta vle twouve w nan sitiyasyon sa, e ki legal, depi w vle tcheke paspò w, pa neglije kontakte m. Kit ou dwe sou li, kit ou pa dwe, kontakte m. Sa ka rive travay ou pa ba w tan dèyè a, ou vle tcheke paspò w, m ka fè sa pou ou. Ou ka voye l ban mwen, m tcheke pou ou, m tcheke ni antre pou ou, ni sòti pou ou, epi m voye paspò w ba ou ankò. Kontakte m mezanmi. Kontakte m. Ou menm ki pa vle twouve w nan yon tèl sitiyasyon parèy, kontakte m. Depi w vle tcheke, kontakte m. Ou mèt dwe sou paspò w, kontakte m. E sitou, depi w ta dwe sou paspò w, se sou TikTok ou pran nimewo m, ou an kontak avè m, m ap fè w bay mwens kòb. Se pou sa m la. M la pou m ofri nou tout sèvis migrasyon nèt. Ou vle dedwane machin, m ka fè sa. Ou vle fè papye dwàn, m ap fè sa. Whatever sa w vle, m ka ede w. Pa neglije ekri m. Gade yon Ayisyen a yon bisiklèt mezanmi. Sa pa fezab, sa pa fezab mezanmi. Antouka, pa bliye non, ou menm ki Sendomeng, pa bliye met kapòt. Ti konsèy sa m pote l pou nou. Pa bliye met kapòt.